toutotan ke n ap viv, padone. E poukisa ke m pa ka padone madanm mwen epi m di m ap padone on frè, on sè ki legliz mwen? Mwen nan ipokrizi. Donk sa di ke fòk mwen padone madanm mwen menm ke m pataje tout bagay avèk li a. Fòk mwen padone mari m menm ke m pataje tout bagay avèk li a. Mwayennan ke m konnen tou ke parenn marenn kounye a la pral kanpe ansanm avèk nou nan relasyon an pou ke yo kapab mennen deba yo dèfwa. Hein, dèfwa. Nou di dèfwa poukisa? Paske l pi bon ke se nou de a, mesye dam, ki pral met tèt nou ansanm avan n dòmi ki regle koze nou pou kont nou. San manman pa antre, san papa pa antre, san fanmi pa antre. E si bagay la rive nan yon nivo kote nou pa ka jere l, nou oblije rele parenn. Parenn poukisa? Se pou sa nou pran yo kòm konseye. Nou pa pran papa, nou pa pran manman kòm konseye. Nou pran yon parenn, yon marenn. Poukisa? Paske nou panse moun sa yo, at least nou ka tande yo. Donk, men m pral di nou, premye konseye a li se Dye. Premye konseye a se Dye paske se sèl moun ki pap kite w mache sou move, sou pikan. Dye se sèl moun nan moman sa la ki vle reyisit sa n ap fè a, inyon sa la. Poukisa se li se sèl moun ki vle l? Se pa ke paran pa vle l non. Se paske pastè pa vle l. Se pa paske marenn parenn pa ta vle l, okontrè nou tout ki la nou vle bonè, se sa k fè ke nou brave yon pakèt danje lè nou vin la pou ke nou reyini ansanm pou nou fè sa la fèt la la. Men sepandan sa ke m vle nou konprann, etan done ke Dye li menm, se li menm ki enstitiye le maryaj, se li ki fonde enstitisyon sa a, e li konn poukisa l fonde l, li fonde l pou sa glwa, donk li konnen fòk li pran swen enstitisyon sa a. Men pran swen enstitisyon sa a pral di ke, ebyen, piske premye tanpèt ki te vini an te met yon dezinyon antre lòm e lafam, antre lòm e Dye, ebyen, fò n konnen ke pandan ke n ap fè inyon an, nou pral gen yon pakèt tanpèt k ap vin sou wout nou. E lè tanpèt sa yo ap vini, kite m di nou gen yon sèl solisyon, le recours à la prière. E se la, mesye, ou vin gen responsablite fwaye. Ou gen responsablite fwaye w paske Aprè pastè Eddy fin pwononse sou nou la a, li deklare maryaj la, li se yon maryaj ki konfòm selon la volonté de Dieu et surtout par et aussi par l'état des vierges des îles Vierges des États-Unis. Donk sa vle di ke nou deja rantre nan yon lojik ke lakay nou li se yon sanktyè. Ou se pastè fwaye sa, legliz sa. E etanke pastè legliz la, ou dwe yon nèg ki moral. Ou dwe yon moun ki prè pou pran men madanm ou chak swa devan kabann ou pou priye ansanm avèk li. Pou nou fè sa ke yo rele la dévotion familiale. E avèk sa, n ap prè pou ke nou brave les tempêtes ki pral vini yo. Piske Adan e Èv, ki te wè a Bondye, ki te konn dyaloge a Bondye tout tan, imedyatman ke maryaj sa fin fèt la, yo fè fas a premye tanpèt yo ki se Satan ledyab ki antre e ki vin devye Èv, pou Èv devye Adan. Detounen l de du grand amour de Dieu. Detounen l de la lumière e mete tèt li face au noirceur de l'obscurité. Men nou menm, aswè a, desizyon ke nou pran la a, se yon desizyon ke m aplodi, mwen menm avèk Pastè Eddy nou t ap pale de sa, paske etant que jeune que vous êtes, m panse ke nou t ap plis chita sur l'éclat des choses, tankou pou nou ta tann Pito tann ke lè gen kapasite pou tout moun ta ka asiste nou pou n fè bèl fèt, men nou prefere aswè a, plaire à Dieu au lieu qu'aux hommes. E mwen aplodi sa. Mwen aplodi l paske sa vle di ke kèlke pa nou sanse. Nou sanse paske ke nou konnen ke tan an, le temps est grave. Et si le temps est grave, donk fodrè ke nou mete nou nan yon kondisyon pou ke nou pi prè Bondye. E se sa ke nou fè la aswè a. E m ap konseye nou rete sou wout sa a pandan ke m ap kite nou avèk ces conseils là. Ce sont des se des conseils ke Bondye li menm li pwononse sou lavi nou paske li di nou ke efektivman ke nou se moun pa li, nou se moun ke li panse avèk yo, e li se moun, nou se moun ke Bondye li vle bay tout atansyon li. Poukisa? Paske lòm li rann lènmi jalou. E lènmi pa fè ni de ni twa, donk sa di ke se prepare de tanpèt anfas chak sa ke nou pral antreprann. Pa etone w si ke gen tanpèt nan travay ou. Pa etone nou si ke ta vin gen tanpèt nan fanmi nou. Pa etone nou si ke nou jwenn tanpèt nan vwazinaj nou. Men kite m di nou ke Dye, li gentan planifye pou nou. Dye planifye pou nou. Paske Dye, li di nou nan Jak, le chapitre 2 à 4, Mes frères et sœurs, considérez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que la mise à l'épreuve de votre foi produit la persévérance. Mais il faut que la persévérance accomplisse parfaitement sa tâche, afin que vous soyez parfaitement qualifiés, sans défaut, et qu'il ne vous manque de rien. Pou nou reyisi genyen tout sa nou bezwen, donk, fòk nou pase pa lèzeprèv. Men, kite m di nou, nou pa gen anyen pou n pè. Nou pa gen anyen pou n pè paske Bondye, li deja ansanm avèk nou. Bondye deja beni nou. E aswè a la menm. Donk se la bénédiction de Dieu qui va vous enrichir. Pa gen lòt benediksyon ki bay richès. La bénédiction de Dieu. E se chwa sa ke nou fè la. Nou fè chwa plaire Dieu, non pas aux hommes. E sa fè m plezi ke m wè nou trè bèl, trè reyonan. Marenn, parenn, manman, nou trè bèl. E sa a, se yon aksyon ki fè Bondye plezi. E nou rete kwè ke nan moman sa a, zanj yo ap aplodi. Nou rete kwè ke nan moman sa a, gen anpil fyète nan syèl la. Paske nou fè chwa sa a. Nou fè chwa pou nou viv ansanm. Men chwa viv ansanm nan, se men nan men pou nou priye youn ansanm avèk lòt e pou nou fè dega. Fè dega a chak fwa ke ènmi an santi pou l fè dezòd nan zòn kote nou rete. Fè dega a chak fwa ènmi an ta frape pye l pou l di, bon, nou marye se vre men nou p ap gen pitit. Fè dega, menm si ènmi an ta vin rive nan yon sitiyasyon pou l di, a la madam, se pa mesye sa m te vle pou ou. E ou kapab wè ke men sa ke m te chwazi pou ou a. E men se pa sa k pral di pou poukisa? Paske Bondye li gentan nan sa k ap fèt la la. E puiske se la bénédiction de Dieu qui enrichit, ebyen kite m di nou, Dieu fixe pou nou de nouveaux jours. E nouvo jou sa a, li kòmanse apati de jodi a. Kèlkeswa sa nou jwenn sou wout nou, piga nou pè. Avèk lapriyè, afwonte l. E o jou beni, jou de viktwa. E nou gen pou n viv moman sa. Yon moman kote ke nou pral santi tout bon vre nou te fè yon bèl chwa. Yon chwa ki fè Bondye plezi. Yon chwa ki fè Bondye mete tout bagay li an branl pou ke li epanye nou tout eprèv ke nou pral gen pou nou pase nan lavi nou. Pa pè, pa krent, paske Bondye ki avèk nou an, li pi fò deja, paske sila ki avèk ènmi. Soyez ferme, inébranlable. Kenbe flanbo lafwa e rete ini dans le Seigneur. Ke Bondye kapab beni.